Hello, welcome to our class. Anglè ak kè kontan. In today's video, we are going to see 10 most used verbs in English. Ou menm ki ap vwayaje nan peyi Etazini, nou pral aprann jounen jodi an 10 vèb w ap itilize prèske chak jou nan konvèsasyon ou. 10 vèb sa yo, selon rechèch nou, li ap difisil pou pase yon jou pou pa itilize youn nan vèb sa yo. Nou panse li ap enpòtan pou w konn vèb sa yo. Vèb sa yo, nou pral etidye yo nan tan prezan, nan tan pase e nan tan fiti. Imedyatman ou gen 10 vèb sa yo, ou metrize yo, ou gentan gen yon bèl avans nan fonksyònman lang lan. An nou antre nan detay videyo a real quick. Before we start, please take a moment to subscribe to the channel. Thank you. Now let's begin. The first verb is to go. To go ki siyifi ale. The base form is go. Prezan, nan tan prezan, the simple present, si m ap konjige l se I go, you go, she goes. Sonje, nan twazyèm pèsòn sengilye, nan vèb yo, o prezan, simple present, n ap ajoute s nan vèb la, e selon vèb la, w ap ajoute es. Go se youn nan vèb ou ajoute es. Donk, the third person is goes. One example, I go to the beach every Saturday. Mwen ale nan plaj chak samdi. I go. Ou menm ou al lekòl chak jou. You go to school every day. The verb is to go. The simple past is went. Lè m ap di mwen te ale on kote, se I went. For example, mwen te ale nan mize a semèn ki pase a. Kòman m ap di sa? M ap di I went to the museum last week. I went to the museum last week. Kounye a, kòman mwen ap di mwen prale nan fiti yon kote, yon kote ke m poko ale, men mwen anonse mwen gen pou m ale, lè sa vèb lan li ap o fiti. An anglè, pou mwen mete yon vèb o fiti, m ap sèvi avèk oksilyè will plus the base form of the verb. Jeneralman, depi m vle mete vèb la an anglè, e o fiti an anglè, m just pran vèb lan epi mwen ajoute will devan l. Imedyatman m gen will devan vèb lan, se yon endikatè ke sa ki ap di an se nan tan fiti li ap eksprime. Pa egzanp, si m ap di mwen prale legliz dimanch ki ap vini, j'irai, y ap di nan lang franse, ebyen kòman m ap di sa, m ap di I will go. Imedyatman m gen will lan devan go, m gentan konnen mwen nan fiti klè. Donk, I will go to church next Sunday. I will go to church next Sunday. Alright? The simple present is go. Ok, I go, you go. The subject pronoun plus the base form. M ap genyen the simple present. In the past tense, we have went. I went, j'allais. You went, tu allais. Ok, she went, we went, you went, they went. Se konsa mwen konjige vèb go in the simple past. The second verb we have is to see. Ok? An pasan, m ap di nou, lè m bezwen gen enfinitif an anglè, se prepozisyon to plus the base form. E sa fè m genyen to see ki ban mwen voir. Sa se enfinitif la. Lè m genyen simple present, pou m gen simple present, se the subject pronoun plus the base form. The base form, baz vèbal la, se see. Ok, se li menm ki fè m konnen ki vèb mwen genyen anfas mwen. Donk, je vois, I see, the simple present. Donk, si m ap di mwen wè liv lan sou tab la, m ap di I see the book on the table. I see the book on the table. Pafwa, vèb to see li konn gen sans to understand. Ok, to see, to understand. Do you see what I mean? Ok, donk sa, nou pa pale de wè avèk zye fizik, n ap pale de wè avèk entèlèk ou. Ok, n ap pale de wè avèk entèlèk ou. Ok, avèk entèlijans ou. Lè sa, se konprann ou konprann. Donk, I see what you mean. Mwen konprann sa ou vle di an. To see. Men sans premye a se wè avèk lèzye fizik. avec le sens de la vue. Nou klè. The simple past la ban mwen saw. Saw, voyait. Je voyais. I saw. For example, I saw a beautiful black girl in the street. I saw a beautiful black girl in the street. Mwen te wè yon bèl fi nwa nan lari an. Ok, mwen te wè. And in the future, we'll have I will see. Example, we will see for ourselves when we get there. Lè nou rive, n ap wè pou kont nou, n ap wè ak pwòp je pa nou lè nou rive. The third verb is want. To want. To want siyifi vouloir. Vle yon bagay. And the simple present, remember, is the subject pronoun plus the base form. You'd have I want, you want, she wants, he wants, we want, you want, and they want. Example, mwen vle ale ansanm avèk ou. M ap di, I want to go with you. Mwen vle ale ansanm avèk ou. I want to go with you. The simple past la ban mwen wanted. Ok, je voulais. I wanted. Example, li te vle vin yon avoka. Elle voulait devenir une avocate. Kòman m ap di sa? M ap di, she wanted to become a lawyer. She wanted to become a lawyer. She wanted. Elle voulait. And in the future, m ap genyen, nou gentan konn fòm nan deja, n ap genyen will want. Will want. Example, no one will want to marry him. Pa gen okenn moun ki ap vle marye ansanm avèk li. No one will want to marry him. So if he does something wrong, I guess no one will want to marry him. Number 4 is to find. To find means trouver. Yon bagay ou t ap chache epi ou jwenn li. To find. Pa bliye, n ap etidye 10 vèb ki trè izyèl an anglè ke w ap prèske itilize chak jou. Donk se 10 vèb sa yo n ap wè kòman pou itilize yo nan prezan, nan pase e nan fiti. Ok, nou nan katriyèm nan ki se to find. The simple present, n ap gen I find, you find, she finds. Example, where can I find a good restaurant in town? Sa se yon fraz nan fòm entèwogatif. Kote m ka jwenn yon bon restoran nan vil la? The simple past is found. Found. Ok, trouver. Te jwenn. Ok, te jwenn nan pase, trouver, se sa ekivalan an franse. Pa egzanp, si m ap di, mwen te jwenn linèt mwen te bezwen an. Sa m ap di? M ap di, I found the perfect pair of glasses I needed. Ok? I found the perfect pair of glasses I needed. In the future, you will have will find. Example, I will find peace in this home. I will find peace in this home. Mwen ap jwenn lapè m nan kay sa. Number 5 is to buy. To buy means acheter. Donk, ou konprann, w ap bezwen achte. To buy, acheter. Simple past, I buy, you buy, she buys, and so on. Example, mwen achte diven ak vyann. Kòman m ap di? I buy wine and meat. Simple past, bought. Bought. Example, I bought my clothes at the mall. I bought my clothes at the mall. Mwen achte rad mwen yo nan magazen an. Yon mall se yon gran magazen. And the simple future is will buy. I will buy a luxury car when I get rich. Lè m rich, m ap achte yon voiture de luxe. Ok? Yes. Let's continue. To take. To take means prendre. Pran. I take, you take, she takes, and so on. Example, I take evening class to improve my English. I take evening class to improve my English. Mwen pran kou anglè leswa pou m kapab amelyore m. Ok? Simple past is took. Took. Prenait. Te pran. Took. Example, They took his money for no reason. Ok, yo te pran lajan l san rezon. They took his money for no reason. And the simple future is will take. Example, I will take the bus to work. I will take the bus to work. M ap pran bis. Ok, je prendrai le bus. Ok, mwen ap pran bis pou mwen al travay. I will take. Number 7 is to pay. If you buy, you have to pay. The simple present is I pay, you pay, she pays, he pays, and so on. Example, I pay in cash every time. I pay in cash every time. The simple past is paid. Example, the stranger paid the meal for the homeless. And the future is will pay. Example, I will pay you if you help me with my work. Number 8, to ask. Se poze yon kesyon. Ok, se kesyone. To ask. Simple present, I ask, you ask, she asks. Example, I ask you a simple question. Past is asked. The simple past is asked. For example, the teacher asked each of us the same question. The teacher asked each of us the same question. And the future is will ask. I will ask her out this weekend. Mwen ap mande l pou li soti avè m, ale dine avè m wikenn ki ap vini an. This is an expression to ask out. To ask someone out. Se mande yon moun pou l soti ansanm avè w. I will ask her out this weekend. Ok, si w ap di m pral mande mennaj mwen pou soti ansanm avè m, I will ask my girlfriend out. Jènjan yo, m ede nou la, wi. An nou kontinye. To receive. To receive is resevwa. Ok, resevwa an kreyòl. I receive, you receive, she receives, he receives, and so on. Example, I receive no phone call from you. I receive no phone call from you. M pa resevwa okenn apèl de ou. The simple past is received. Example, she received her guests in a big room. And the future, of course, is will receive. I will receive all gifts before the party begins. Mwen ap resevwa tout kado avan fèt la kòmanse. And the last is to learn. To learn siyifi aprann. I learn, you learn, she learns, he learns. Aprann. Example, I learn Chinese in my free time. Ok, nan tan lib mwen yo, mwen aprann chinwa. Simple past is learned. Example, I learned chemistry in secondary school. And the future is will learn. J'apprendrai, I will learn. Mwen pral aprann. Ok? Example, I will learn to fight when I become a soldier. I will learn to fight when I become a soldier. Vwala, se la nou mete yon bout nan videyo jounen jodi an. Nou espere ou aprann bagay ki ap itil ou, e mèsi paske w ap pataje videyo avèk kontak ou yon fason pou ede chanèl la grandi. Se te Dove, n ap pran randevou pou yon lòt videyo. Bye bye.